Hey guys, kòman nou ye? M espere ke tout moun anfòm. Ou menm ki tap chache aplikasyon an, ou menm ki tap chache link la ki pat konnen kòman pou te aplike, ebyen Joker FK Dev vin avèk link la pou ou. Èske ou abòne deja? Avan w gade videyo a, abòne, like, kite yon kòmantè. Se sèl fason ou kapab ankouraje travay ke m ap fè a. La a nou parèt, yo di nou Ayisyen ki bezwen sponsor, sèvis gratis. Pa bliye m di nou sa deja, mwen menm m pa bay fake. Mwen toujou di nou sa ki ap bon an. Pa gen fake la, sèvis la li gratis. Ayisyen ki bezwen sponsor, sèvis gratis. N ap desann. Alò nou p ap enkyete nou de anglè yo. Nou p ap enkyete nou de anglè yo paske anglè yo se menm yo menm anba ki tradwi an kreyòl. N ap desann. Pa bliye prensip la se byen li avan w aplike. Ok guys, pa bliye jan m di nou deja, prensip la se byen li avan w aplike. Ann ale. Lè ou ranpli fòm sa, nou pa mande ou lajan, fè okenn pwomès oswa ba ou okenn rezilta garanti. Si w ap viv Ayiti epi w vle sove vi w pou echape vyolans gang ak mank de opòtinite ekonomik, tanpri ranpli fòm sa ki anba a. Epi n ap fè tout sa nou kapab pou eseye kontakte w ak yon potansyèl sponsor Etazini. Èske nou tande sa yo di nou la? Lè w fè demann sa, yo pa garanti w 100 pou 100 ke w ap jwenn yon sponsor. Men se yon demann lè w fè li, yo kapab fasilite w, kontakte w avèk yon sponsor Etazini, ou kapab jwenn chans ou. Men yo pa di w 100 pou 100 ke w ap jwenn li. Alò mwen menm mwen byen pale. Nou konnen depi nou abòne avè m deja m ap ba nou tout enfòmasyon nan bon ti mamit jan yo ye. Kondisyon. Ou dwe gen yon paspò ki valab. Sa se youn. Nimewo 2. Kapab achte pwòp tikè ou pou vin USA. Imedyatman w jwenn sponsor a, tout bagay ok, ou menm w ap ka achte pwòp tikè w san w pa bezwen èd yon fanmi, yon zanmi, w ap ka achte tikè w pou antre USA. Pa kapab jwenn yon sponsor, fanmi oswa zanmi nan USA. Nimewo 3, menm lè w pa ta ka jwenn yon sponsor, yon zanmi, yon fanmi nan USA, ou kapab jwenn yon sponsor nan Jotform. Kapab ak pare pou travay pou reyalize otosifizans. N ap desann nan nimewo 5. Pa te òdone depòte de peyi Etazini nan 5 lane avan yo. Si w te yon depòte nan Etazini 5 ane ki sot pase yo, ou p ap kapab antre, ou p ap kapab fè demann nan pwogram sa a pou jwenn sponsor. Aktyèlman, sa nou nan nimewo 6, aktyèlman, pa gen okenn estati pèmanan oswa refijye nan lòt peyi. Si ou gen rezidans oubyen ou gen sa yo rele ou rezide nan yon lòt peyi, aplikasyon sa li pa pou ou, ou pa kapab fè demann sou li. Se pou moun ki pa rezide nan lòt peyi ki se Ayisyen ki ap viv Ayiti. Petèt ou ka ap viv Sendomeng, ou ka ap viv Chili, men fòk ou pa rezide nan lòt peyi. Kisa nou ap bezwen pou ranpli fòm sa? Nimewo 1. Premye paj paspò w la. Nimewo 2. Endike si w marye oswa selibatè. Nimewo 3. Adrès imèl ou. Nimewo 4. Nimewo telefòn ou an Ayiti. Lè yo di w nimewo telefòn Ayiti, pa vin poze kesyon ankò èske m ka mete nimewo telefòn Sendomeng oubyen Chili. Yo pale w nimewo telefòn Ayiti. Ou ka ap viv Sendomeng, men w ap bay yon nimewo telefòn Ayiti. Nimewo 6. Brèf, rezime edikasyon ou ak konpetans ou si ou vle. Si ou vle, lè ou di si ou vle, se si w vle epi se si w genyen, paske se pa tout moun ki gen yon pwofesyon. Si w te aprann yon bagay nan peyi w, ou kapab di men kisa w aprann, men kisa w konn fè, men kisa w ka fè. E pou di l tou, fòk ou asire w ke ou gen yon pyès ki ka idantifye ke ou te aprann sa vrèman. Se pa kòmsi w te fè 2 jou nan syans enfimyè, epi ou di wi, m se yon mis, m se yon enfimyè. Non. Fòk ou gen yon papye nan men w, yon diplòm ki di ke ou sa vrèman. Brèf, nimewo 7. Deklarasyon sou fason vyolans ak gang ak mank opòtinite ekonomik afekte lavi w ann Ayiti. Kesyon sa yo kapab poze w, èske ou se moun ki viktim? Èske w viktim ann Ayiti? W ap just bay yon rezime, yon bagay tou kout. Alò, m pa vle fè videyo a twò long. N ap pati pou dezyèm pati a. Kisa ki pral rive apre ou fin submit aplikasyon an pou ka jwenn sponsor yo pa ba pou ka jwenn sponsor ou yo ba nou? Premyeman, ADMAC Corps Inc. Pa mande w oken lajan. Pa fè oken pwomès oswa ofri w oken rezilta garanti pou kontakte w ak yon sponsor Etazini. Nimewo 1. W ap resevwa yon imèl konfimasyon, Thank you, Mèsi, si, mèsi, ki vle di nou resevwa tout enfòmasyon yo. Imedyatman w fin fè aplikasyon an ou submit, ou sipoze resevwa yon mesaj depi w byen fè l k ap di ou mèsi ki vle di nou resevwa tout enfòmasyon ou yo. Lè nou jwenn sponsor, nou pral chwazi pami gwoup aplikan ki te ranpli fòmil ki anba la. Apre sa, n ap kontakte chak aplikan pou fè yo konnen ke n ap ba yo sponsor. Se sa m di nou, Ayisyen pa gen sa yo rele pasyans. Lè nou aplike, si tout fwa yo poko rele nou, se pa pou otan pou n ap di wi, bagay sa pa bon, ou fè l, ou refè l. Lè yo gade yo wè ou menm on sèl, yo te voye mesaj ba ou, ou pa ka tann, ou pa gen pasyans, ou fè l nenpòt 10 fwa. Deja w moutre ke ou se yon moun ki pa gen prensip. Ou moutre ke ou pa gen prensip avèk tèt ou. Ou fè bagay la 10 a 15 fwa. Se sa k fè m fè videyo a, m pran tan m. Pa bliye guys, pa pase sou videyo sa pou pa abòne avèk chanèl la, pou pa like, pou pa kite yon kòmantè, envite yon zanmi w, pataje l, vin gade videyo a. Nou pral ranpli yon aplikasyon pou sponsor oswa yon fòm 134A, ki an kreyòl ki se 134, nan USCIS sou fòm ou. ADMAC Corps INC, n ap bay li an kreyòl, INC, ap voye resi a pa imèl ba ou. Epi, ou dwe tann USCIS pran yon desizyon paske nou pa gen kontwòl sou pwosesis sa. Nimewo 4, akoz volim apèl ak mesaj yo, li pratikan, li pra, li pratikan, li pratikman enposib pou reponn chak apèl ak tèks atravè WhatsApp kòm nou toujou nan telefòn ap chèche ap chèche sponsor pou ou. Anfen, ADMAC Corps INC ap mande ou lajan, pa mande ou lajan, fè okenn pwomès oswa ofri w okenn rezilta garanti w pou konekte w ak yon sponsor Etazini. Mèsi pou pasyan pou pasyansyon w. Se sa k fè m di nou kreyòl sa yo enpe enferyè. Nou kapab wè m ap li yo la, m ap manmote ki diferan avèk kreyòl pa nou an, mo yo, yo just mete yo yon fason. Men se sa k fè m mande nou pou nou byen li. Nou prèske rive nan manman koze a. Mèsi a tout moun k ap priye pou nou jwenn ouvèti. Mwen kontan wè nan ki nivo ou gen bon kè. Ede moun ki an difikilte jwenn yon debouche. Mwen konprann demach ou. Mwen espere Bondye ap fè ou jwenn yon sponsor. Mèsi anpil. M ap kòmanse priye pou ou depi jodi a pou Bondye akonpanye w nan demach la epi mete bon moun sou wout ou. Bon lajounen. Nou pral kòmanse nan ranpli fòm nan. Ok, la, m pral mete non mwen. M pral mete non mwen, Djòkayèf Kad, Djòkayèf. Ok. M pral mete sinyati mwen, first name mwen ki se Djòkayèf and last name mwen ki se Cadet. Lè mwen desann nan nimewo 2 a la, m pral mete adrès mwen. M pral mete adrès mwen. Mwen mete Kabarè, Ayiti. Lè yo mande m nan ki vil, m ap mete ankò Kabarè, Ayiti. La, yo mande mwen vil pwovens mwen. Ebyen, mwen, si mwen soti Kabarè, mwen fèt Sous Matla. Mwen soti Sous Matla, kidonk, Sous Matla li menm, se anndan Kabarè a li ye. La a, m ap mete Sous Matla. Mwen mete Sous Matla. La a, mwen pral chwazi ki kote mwen ap viv. M ap viv ann Ayiti. Mwen pral chache pati H la. M poko ka wè li, mwen poko ka wè li, mwen poko ka jwenn li. La mwen. Ok. Mwen seleksyone Ayiti. Lè m fin seleksyone Ayiti, yo mande mwen nan ki peyi ou fèt. La ankò, mwen remete Ayiti. Yo mande m èske m se yon mal oubyen femèl. Mwen se yon mal, m ap mete, m ap seleksyone mal. Lè m fini, yo poze mwen kesyon, yo mande m èske mwen selibatè, èske m poko janm marye. Mwen selibatè, mwen poko janm marye. Si m te marye, m t ap klike mwen marye. Kòm mwen pa marye, m ap klike ni mwen pa t marye deja, swa m pèdi madanm mwen, m ap just klike selibatè poko marye. Poko janm marye. N ap desann. Si m te marye, m divòse, m ap klike sou divòse. Si m marye, se yon maryaj anile, m ap mete maryaj anile. Si m marye, m te separe legalman, m ap mete maryaj, m ap mete separe legalman, tout sa yo antre an liy de kont. Se sa k fè mwen mande nou, fòk nou byen li. Yo mande mwen nan ki pwovens mwen te fèt. Jan m te di anlè a, m ap mete Sous Matla. Sous Matla Kabarè. Lè yo mande mwen nan ki vil mwen fèt, m ap mete Kabarè, Ayiti. Paske Sous Matla se yon ti zòn andeyò ki anndan Kabarè, ki sou komin Kabarè a. Mwen mete Kabarè, Ayiti. Yo mande mwen dat nesans mwen. M ap mete, si m fèt 3 fevriye. Dezyèm mwa 2022. 2022. Ok. Lè mwen fini, mwen pral mete adrès imèl mwen. Lè mwen fin mete email address mwen, la, mwen klike Djòkayèf. Cadet. Ok, sa se pa email pa m li ye vrèman, mwen just mete yon bagay. Pou mwen konfime li, mwen fè menm bagay la. Djòkayèf. Cadet. .com. La, mwen pral antre nimewo telefòn mwen. Mwen pral antre nimewo telefòn mwen. 509 48 22 33 78. Alò mezanmi sa se pa nimewo telefòn mwen vre non, mwen just mete yon nimewo Ayiti. Rezime edikasyon ak konpetans ou. La, mwen menm, m ap chwazi yon bagay ke mwen mete. Kòm nou jwenn sa anpil Ayiti, m ap di mwen se yon pwofesè. Nou wè la, pliske imèl sa se pa yon imèl ki an fonksyon, yo gentan di mwen imèl la li pa bon. Men n ap desann. Lè m fini, yo di, brèf. Deklarasyon sou fason vyolans gang ak mank opòtinite ekonomik afekte lavi w ann Ayiti. Mwen pral bay yon rezon ki koz mwen pa kapab viv nan peyi m. M pral bay yon koz ki fè m pa kapab viv nan peyi m. Nimewo 12 la se yon bagay ki vrèman enpòtan. Ok. Mwen se yon politisyen. Yon politisyen. Mwen se yon politisyen, eskize m, eskize mwen, klavye telefòn mwen se an anglè li ye. Mwen se yon politisyen. Yon gwoup politik leve pou tiye mwen. Se rezon sa ki fè mwen vle jwenn yon refij nan yon lòt peyi. Ok. Mwen fini la. M pa mete pil jounal, m pa konplike bagay pou al fè moun nan pa wè, swa m pral di l m grangou, m nan mizè. Non. Men ou dwe bay yon rezon. Si w se yon moun ki gen pwoblèm relijyon oubyen ou se yon moun ki gay, swa w ap jwenn pwoblèm nan zòn bò lakay ou, moun pa vle wè w, paske m vle w konnen isit se youn nan bagay ke yo bay anpil enpòtans lè yon moun swa li masisi oubyen li madivin. Si ke ou gen pwoblèm nan peyi ou, mwen vle w konnen isit la, yo pap gen pwoblèm avèk ou, y ap fasilite w, w ap jwenn kote w ap ka desann, w ap jwenn kote, paske yo konnen kòman sa ye an Ayiti, yo konnen bagay sa yo pa vle wè l an Ayiti. Si w se yon moun ki fè pati de moun sa yo, ou kapab mete sa. E si ou se yon moun tou ki gen pwoblèm relijyon, alò nou just bezwen mete yon bagay k ap fasilite nou pou nou antre. Ou kapab mete, mwen se tèl relijyon, mwen gen pwoblèm, y ap bay relijyon m pwoblèm, yo leve dèyè nou, tout sa yo antre an liy de kont. N ap desann pi ba. Gen moun ki poze m kesyon, yo mande m, lè yo mande yo pou yo mete foto paspò a, yo gen foto a sou telefòn yo, yo pa ba yo espas pou yo pran l. Mwen vle w konnen, paspò a se scan pou scan li, se pa foto l w ap fè pou w mete, men se scan w ap scan paspò a. Alò mwen menm, mwen p ap al mete paspò mwen, mwen pa bezwen al mete enfòmasyon mwen. Men, m espere ke tout moun ap ka scan foto paspò a, ranje paspò a yon kote pou l parèt byen, epi imedyatman w tande l fè toup, sèke li scan foto paspò a. Si w ap vwayaje pou kont ou, ou gentan gen 18 an, w ap klike sou M ap vwayaje pou kont mwen. Mwen menm m gentan gen 18 an, m mete M ap vwayaje pou kont mwen. Si w ap vwayaje ak timoun ki poko gen 18 an oswa ak lòt moun, ou dwe ranpli fòm nan pou chak. M ap desann. Ki kategori de sponsò ou bezwen? Yo mande w ki kategori sponsò ou bezwen. Yo di m la a, sponsò pasif. Angajman finansyè fanmi ou nan Etazini pa gen ase revni pou ba ou sponsò. Nimewo 1 an, si w gen fanmi Etazini ki vle ede w, men ki pa gen mwayen sifizamman pou ba w sponsò, ou kapab klike sou nimewo 1 an. Nimewo 2, angajman finansyè ou pa gen fanmi nan peyi kote sponsò a ye ap viv la, men mwen gen zanmi ki ka ofri m abri tanporè jiskaske mwen jwenn travay. Si w pa gen fanmi ou pa gen yon zanmi k ap resevwa w. Si w pa gen yon fanmi k ap resevwa w men ou gen yon zanmi ki ka resevwa w jiskaske w jwenn travay, w ap klike sou nimewo 2. Se sa k fè m mande fòk nou byen li. Nou wè ki valè tan m pran pou m fè yon videyo? Moun nan lè w voye bagay la ba li, li just pase sou li floup, i di w li fin aplike. Nimewo 3. Sponsò ki pa kapab akomode benefisyè a lakay li si lakay li epi ede l entegre nan kominote kote l ap viv la. Sponsò sa pral fè entèvyou ak benefisyè a epi li pral nan yon li pral pran yon desizyon si li ka ofri lojman lakay li epi ede jwenn travay pou 1 a 3 mwa jiskaske benefisyè a ka vin otonòm. Èske nou tande? Fòk nou byen li. Fòk nou byen li pou nou kapab tande. Menm lè kreyòl yo enpe enferyè, men mwen m ap li yo la, nou kapab wè jan m ap tatone. Men, se sa k fè m mande fòk nou li pou nou kapab konprann. La, nou wè la yo mete anglè e yo mete fransè, n ap desann nan kreyòl la. Èske w konprann ke pwogram imanitè a se yon pwogram tanporè ki pèmèt ou rete ak rete ak travay legalman pou 2 zan ak nan ka estati ou rete menm jan an. Epi yo pa te ajiste yo vin yon rezidan legal nan USA. Nan fen 2 zan yo, ou dwe kite. Si w te rete pi lwen pase limit tan, y ap konsidere w kòm yon moun ilegal, w ap depòte epi w p ap elijib ankò pou w retounen Etazini. Si w vin nan peyi a, w vin nan peyi a pou 2 zan, pandan 2 zan sa w pa marye avèk yon moun ki gen papye nan peyi a pou ba w papye. Apre 2 zan ou still nan peyi a toujou, yo konsidere w tankou moun ki ilegal, daprè sa m ap li, y ap depòte w. Yo mande w, èske w te li epi konprann byen deklarasyon ki pi wo a? Mete yes, paske m konprann. Apre sa, yo di w kòman pou verifye imèl ou a anba trè enpòtan. Tanpri, lè ou fin mete imèl ou a, klike sou verifye imèl ou. Sistèm nan ap voye yon kòd verifikasyon nan imèl adrès ou ou fèk antre a. Al tcheke bwat resepsyon imèl sa w ap wè nan sijè a li make Please verify your email. Antre nan mesaj sa ki kopye kòd ki anba a, Your verification code, la. Sa se yon egzanp. Se pa kòd sa pou kopye a. Your verification code, w ap antre l jan w wè l antre a la. Ou wè li 65 TF TC 900 97 88, jan w wè l la se konsa w ap antre l. Pou w pa fè erè ladan l, just kopye li. Just kopye li. Ou wè la? La mwen pral kopye li. Mwen kopye l. Lè m fin kopye l, m tounen back. Pandan m klike sou klavye a, w ap wè tout sa m te kopye a la, l ap moute, m ap nèke klike sou li, l ap moute jan l ye a. Si se youn pa youn ou pral kopye l, ou ka fè erè ladan li. Ok? Kounya la nou prale. Epi, mete li nan menm kazye a epi klike sou konfime kòd pou ka konplete verifikasyon imèl ou. Mèsi. Kòman pou verifye Comment vérifier votre adresse email ci-dessous très important. S'il vous plaît, lorsque vous avez entré votre email, cliquez sur Vérifier email. Le système enverra un code de vérification à l'adresse email que vous avez entrée. N ap desann, alò sa se menm bagay yo. Sa se menm bagay yo met an fransè, m pa pral repase sou sa yo. Lè w fini la, kounya la m pral antre kòd mwen an. Lè m fin verifye imèl mwen, ou wè kote m te kopye l, ou wè jan l moute la? Li moute. Li moute, epi, kounya la menm, kisa m pral fè kòm dènye bagay pou m fini? Tèm ak kondisyon. Lè ou klike sou Submit oswa Submit anba a, ou ba nou pèmisyon pou pataje enfòmasyon ou pou yo travay ak moun, òganizasyon oswa biznis nan enfo nou pa konekte ou ak yon sponsò potansyèl Etazini. ADMAC Corp. Inc. Rezève dwa pou mete ajou tèm ak kondisyon li yo. Kounya kisa m ap fè? M ap submit. Lè mwen submit, sa k fè mwen menm yo pa ban m pase, paske email mwen an li pa bon, email mwen mete a li pa bon, kidonk se pa vrè email mwen ke mwen mete. Alò, mèsi tout moun, m espere ke nou te enjoy videyo a, m espere ke nou te byen gade videyo a. Pataje videyo a avèk yon fanmi w ki pa ka fè aplikasyon an pou kont li. Pa bliye m se solisyon tout moun ki pa ka fè aplikasyon an. Pa bliye like, kite yon kòmantè, se sèl fason w ka ankouraje m. M renmen nou anpil, bye bye tout moun. Ok guys.